Di Wilbert pase desann pou m ka pran l tou. Alò, ban m yon ti mach, ban m yon ti mache pran la, ban m yon ti mache. Bon, jan n ap gade l la, se baz 400 Mawozo a, se lapolis li menm yo te kapab rive avèk yon pèl oubyen yon traktè pou yo kapab kraze baz sa a, kote ki gen yon peristil e kote li menm li toujou ap prezante figi li yo. Ebyen, nou kapab verifye la, sa se baz 400 Mawozo, Laplèn Kwadèboukè. Se travay lapolis pou ke yo kapab elimine baz sa. Men sepandan, mesye sa yo, yo menm yo pa la, yo sòti avèk tout zam yo, sa vle di ke yo nan mawon. Kounye a la, lapolis genyen gwo travay pou yo kapab fè, paske sa pral depan kote yo ye, ki kote yo pral kache, e ki kote yo pral kontinye fè ravaj nan popilasyon an nan lòt fason. Men antouka, lapolis li menm li fè yon gwo travay, e tout moun yo kapab temwen e verifye ke se baz 400 Mawozo, ebyen lanmò 100 jou, e li menm ki genyen chèf gang nan ki se Iso, ebyen se sa n ap gade la. E nou kapab wè kòman lapolis li menm otorite yo, yo ap travay di pou yo wè kòman yo te kapab retabli yon klima de pè, de sekirite nan peyi a, e espesyalman baz sa a li menm se la yo te konn tiye moun, e gen anpil zo, kadav moun, yo mete sèkèy, etsetera. Bon, mentnan lapolis yo menm yo kraze baz sa a. Sa vle di ke yo petèt yo kapab ale yon lòt kote pou al fòme baz yo, nou pa konnen. Men sepandan, sa se yon gwo travay ke lapolis ap fè pou wè kòman yo te kapab retabli sekirite nan peyi a. Men travay sa a, se yon travay nou mèt di ki toujou fèk kòmanse. Sa vle di gen anpil travay toujou lapolis dwe fè paske jiskaske si yo poko rive arete moun sa yo e an menm tan retire zam ki ladan li, sa vle di pou yo pran yo nan rasin, se konsa sa ye annatandan. Men lapolis ap fè bon travay, sa vle di ke otorite yo ap travay, ebyen konsa pou yo wè kòman yo kapab rive retabli sekirite nan peyi a. An reyalite, nou kapab di otorite yo p ap dòmi, lapolis p ap dòmi, ebyen popilasyon li menm dwe kontinye bay enfòmasyon pou kapab ede polis yo nan travay yo paske sekirite tout moun an danje e nou tout ki konsène.